Red, hello fanatik mwen yo, kòman nou ye? Nou deja konn bagay la deja, non pa m se Malio Pierre. E jodi a la m pote yon bèl ti videyo pou nou de aksyon verite pou atis nou yo, aktris nou. Bon, tout moun yo la, yo pral prezante tèt yo, grenn pa grenn, n ap konn non tout atis nou yo. Ok. Mwen m se Tolit Benjamin. M reprezante m jounen jodi an jis se pou m fè yon ti videyo ansanm a Malio Pierre. Si l bon n ap abòne, n ap pataje epi n ap ba l love la. Dakò mèsi. Sa se Siwo anyway. Komedyen nèg okay la se li menm menm pa bliye mezanmi zanmim yo pa bliye pataje abòne epi like videyo a mèsi davans. Non pa m se Pierre Gélard, m se moun Okay. Non atis mwen se Jiji. Ke mwen pa e mwen nan team ki se Mario Pierre e m ap mande tout zanmi m, tout fanmi m yo pou abòne avèk chanèl la pou mwen ki se Mario Pierre pou ban m love la souple. Mèsi anpil. Hello guys Mezanmi fanatik yo pa bliye se Peter Jean bon atis prefere nou abòne pa bilye banm ti sa gen lòt ti videyo dèyè yo kap vini pi bèl toujou la siouple pa bilye fè sa mwen tanpri abòne chanèl la mwen. Ok Tolito, aksyon oubyen verite Tolito? Verite. Konbyen fwa ou pèdi yon timoun 13 ane? Ni yon sèl fwa m poko fè sa. Poko fè sa yon sèl fwa Tolito? Menm yon sèl fwa m poko fè sa. Verite Tolito? Wi verite. Nan tan m t ap fè ti jèn jan, se an 2012, te gen afè ou te la. Ou t ap fè moun pale m te pè bagay sa. Ok Tolito. Ok, nou deja konnen l deja. E atis pa nou, Siwo. Nou pral poze w keksyon Siwo. Aksyon oubyen verite Siwo? Verite l ye. Ok. Siwo, konbyen fwa ou fè bagay ansanm a yon chilyèn isit Chili? Yon sèl fwa nan vi m mon frè. Yon sèl fwa. Yon sèl fwa, yon sèl fwa. Yon sèl fwa. Siwo, kòman ou wè, kòman ou wè bagay chilyèn yo? Monchè, bagay yo, fò m di w, ayisyèn e chilyèn li diferan. Se pa menm bagay. Sa k fè l diferan, Siwo? Ayisyèn yo pi bon. Sa k fè yo pi bon? Ayisyèn yo pi bon. Tèt chaje! Ou verite a. Gen plezi, gen plezi! Chilyèn yo, fò m di w, kata pou lanmou, pou afeksyon, yo genyen l. Men, gon bagay yo pa jwenn. Tèt chaje! Kisa nou pa jwenn nan? E, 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 on di, on mòd, on mòd. Yo manke sere. Tèt chaje! Bon, dapre dem ni pou m wè si e verite si ou w pa bay manti men. Ok, ok, nou kite faz sa a, n ap pase sou Jiji, n ap pase sou atis, aktris nou Jiji. Jiji, aksyon oubyen verite? Verite. Verite, ok. E, Jiji, konbyen fwa ou fè bagay ansanm avè chilyen isit Chili? Sa poko janm rive paske m pa renmen nasyon sa yo. Poukisa ou fè ou pa renmen yo? Paske gen ladan yo, yo pa pwòp, yo pa bwose bouch yo, ou konprann, paske m se yon moun trè kalsitran nan sans sa. Waww! Tèt chaje! Gen bagay! Gen plezi, gen plezi! Ok. Banm gade Pa bay manti non. Pa bay manti non. Konnen medam yo pa vle konn bay laverite a. Verite m bay, verite. Jiji ap bay manti. Verite m bay. Medam yo ka pa vle bay laverite a, ou konnen bagay yo kòman yo ye. Wè ou nan travay kote m ye a, pou gen k ap koze avèk mwen, m pa renmen. Tèt chaje! M ayisyen m pou nou. Ok. Ayisyen m. Ok, ok. N ap kite faz sa, n ap pase a faz Peter, atis pa nou. Ok. E aksyon oubyen verite Peter? Verite. Verite. Tout moun pran verite, verite. Ok. Ki an verite a n ap bay manti nan verite a. Bondye ap wè nou wi. Non, nou p ap bay manti. Mwen menm mwen m p ap bay manti. Ok. Paske an Ayiti, Peter. 2012 te gen afè. Vrèman ke m konnen w gen madanm ou Ayiti. E pa vre? Wi. Ok. Pandan nan Chili a la, konbyen fwa w fè dezòd nan Chili a la? Pou le moman nan Chili a la, m poko fè dezòd depi m soti Ayiti. Bay verite. What? A di ou vyèj menm. Ou vyèj. Hey, gade manje. Monchè, fò w bay verite a. Ou kwè se pa manti w ap bay? Non, dlo avyon an la. Monchè. Toujou gen dlo avyon an depi l sot Ayiti a. Hey, Peter, Peter. Non, m poko fè bagay. Bon, m ap soti nan Colombiana yo. Oubyen di w, jiska m ka fè yon ti bagay avè l menm, men m ka ide m. Kòman amon la, e fanm yo tou, fanm yo tou, fanm yo tou. Sa di, wi. Sèl konsa. Sèl konsa. Lè m santi m wi, m ka fè sa. Bon, lòt jou m te wè devan Colombiana yo. Fanatik yo li di sèl konsa l fè l. Peter, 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 ok. Peter, sa di ou vle di m ou vyèj? Mwen vyèj depi m sot Ayiti, Chili, e depi m antre la Chili. A di ou vle di ou di ou fè bagay konsa konsa. Eske. Bagay konsa m fè konsa, e menm ki ide m. Oh, tèt chaje menn. E se di konn wè m devan bò Kolonbyan yo, bò Kolonbyan yo se yon ri gen machandiz moun ka toujou pase achte. Mezanmi, misye k ap bay verite a. Konsa nan tèt Kolonbyana a non monchè l ap M ka pale ansanm avè yon moun, sa pa vle di m ka rive nan. Ok, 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 ok. Se verite m ap bay, m pa yon lavè verite. Ay manti li, fanatik yo kòmante pou li e. Si se manti, si se manti, si se verite l bay pou nou di e verite men mwen m wè plis se manti l fè. Manti l fè. M konnen moun ki pral pou li a yo pap di se manti l ap bay. Mezanmi imajine. Men kè m pa gen manti, kè m se verite. Mezanmi imajine pou fanatik yo. Kilè gason te sensè konsa pou l gen 4 an nan peyi pou l di ke li poko janm koupe okenn fi. Pou l di li sot Ayiti a. Monchè, m jwenn sa, m jwenn sa, m jwenn sa, m jwenn sa raz anpil, m jwenn li raz anpil. Bon m di w, mezanmi, ou ka, Kote yon fanm ka gen rezistans ou ka pa jwenn 3, ou ka pa jwenn 3, ou ka jwenn youn. Eh, Jiji! Fia, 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 fia. Jiji! Sa, monchè, sa pa verite non men. Fanm gen plis pasyans ke gason. Se pa vre, se pa vre. Ok, ok, ok. E keksyon Jiji, sak fè sa? Fanm gen plis pasyans. Paske imajine byen, fi a li menm li ka pran pasyans paske menm lòske li gen anvi a, ou konprann sa, pa gon fi pa gen anvi. Paske lè pou fin manje, ou fin benyen, ou fin bwè, ou gen anvi. Men, a la minit se ke ou konnen ou gen mari w, ou gen mari w, ou chwazi pa al kouche avèk yon lòt nèg. Lè ke anvi a pran w, ou gen dwa pran telefòn ou, ou tande yon mizik, ou pa panse avèk sa twòp pou pa fè efè sou ou. Men gason an li menm, depi ke li gen anvi, bagay la kanpe. Eske, banm di yon bagay, banm di yon bagay Jiji. Eske fi a pa gen sa k ka kanpe tou? Eske fi a pa gen sa k ka kanpe tou? Non fi a pa gen anyen k ka kanpe, fi a li menm lè l anvi fè bagay tou senpleman se afè l ki ka bat. Ou konprann sa? Ebyen, e menm jan li te kanpe wi, menm jan li te kanpe. Men e pa menm jan avèk gason an. Banm di w, banm di w Jiji, banm di w. Men gason an li menm li ka al nan yon ben, li pran yon chanpou, li ka ide l, men l ka ide l. Menm si bagay la vini kanpe, li ka antre nan ben nan la, li fè yon fason. Mwen konprann, tande sa m te di, mwen konprann sa w di a, men afè w di m ou fè 4 an, ou gen 4 an nan Chili pou w pa janm fè bagay sa e manti. Ou gen 4 an. Le verite m ap toujou bay verite, se verite m ap toujou bay. Kòmante pou Peter, epi Jiji k la tou kòmante pou li, sa m pap pran nan. Wi sa se verite, fi a ka plis fè pou li. Se ye, se ye. Sa m pap pran nan. Jiji pa fouti di m li pa fè sa. Oh, oh, wi, ban m di w byen, oh, sa w di la, ban m di w byen. Si tout fwa ke fi a gen anvi, fi a gen plis rezistans ke gason. Paske gason an li menm, tou senpleman li pran anvi fè bagay la, tout pandan li pa fè sa l ap fè a, li p ap santi byen. Menm lòske li ka bat laponyèt, anvi a toujou nan li menm. Ok. Tout pandan ke l pa jwenn yon fi. Ok, ok. Jiji, n ap kite faz sa a. M t ap renmen poze w yon lòt keksyon aksyon verite, Jiji. Wi. Èske w prè pou w reponn li? Wi, m prè pou m reponn li. Ok. Jiji, aksyon verite. Pran yonn ladan yo, Jiji. Verite. Verite. Jiji, konbyen fwa Konbyen fwa ou twonpe mari w? M fè sa yon sèl fwa. Ok! Ok! M renmen sa, m renmen sa, m renmen sa. M renmen sa, m renmen sa. M renmen sa. Men Jiji, si mari w ta tonbe sou videyo sa, li to... Si m fè yon bagay vrèman vre, fòk m nòmal pou m di l avèk yon sèl fwa. Ok, ok, ok. Men si, pa egzanp, si mari w pa t konn sa e kounye a ou vin deklare l nan videyo a la. Men si l tonbe sou videyo a, li wè videyo a, èske l p ap fè yon reyaksyon sou ou ou kèlkonk? Non, sa vle di, men kijan kòmsi lè mwen menm m te vin arive bagay avè l, se pandan ke nou te Ayiti, li menm li te chwazi pran yon lòt fi, ou konprann sa m di w la, pandan mwen menm li te pran yon lòt fi a, mwen menm kòmsi e foli, ou konprann sa m te vle fè l wè tou, ou konprann sa m di w, m te vle fè l wè tou, li pran yon fi, mwen m pran n antre nan fè bagay, paske depi w kouche avèk moun nan, ou Egzakteman, ya m konprann. Ok, ok. Men se pa le moman pandan m avè l la m fè sa non. Ok. Ou konprann sa m di w la, pandan ke li chwazi kite m, li pran lòt fi, mwen menm tou, kòmsi la m vle fè l wè tou m ka jwenn yon nèg, m pran nèg tou epi nou rive fè bagay. Egzakteman. M dakò avè w. Ya, sa a pa gen manti. Ok, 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 fanatik mwen yo, se gwoup nou an, nou te konnen l deja, gwoup Malio Pierre a, nou konnen l deja, ki t ap fè yon ti plezi pou nou e n ap pote plis plezi pou nou, nou deja konnen, pataje, abòne, epi like videyo a, kite kòmantè pou nou di sa n ap fè a, èske nou renmen l? Nou konn sa deja, pow pow, brèw, se mwen menm Malio Pierre ki dèyè do kamera, nou deja konnen, n ap pote plis bagay pou nou, yon fason pou nou kapab ede nou, abòne, pataje sou Facebook, WhatsApp, Messenger, pataje sou Instagram. Nou deja konnen deja Facebook. Nou gen Facebook nou. Se Malio, Malio Pierre. Nou te konnen deja, chache l, epi abòne, epi YouTube Malio Pierre. Nou deja konnen deja. Tchaw tchaw. Nou konnen sa deja. Baww!